Gen seri de bagay, se sèlman nan peyi Dayiti e pou nou kapab tande yo. Gen seri de enfòmasyon k ap tonbe jounen jodi a nan sa ki gen pou wè avèk ensekirite ke Ayiti ap viv ladan l, lyen ki gen antre bandi yo avèk otorite nou yo, sitou Palè Nasyonal, sa bay kè plen. Mwen envite nou tande nouvèl sa mezanmi. Bèl operasyon t ap fèt, nèg nan leta a rele Normil Rameau di l kanpe. Frè m, e pa ou k chèf tèt ou. Depi yo rele w di w kanpe, ou sipoze kanpe. M ap fè boustè a la. Chèf la rele m di m fon poze. Fon poze. E gen de fè poze yo di w fon poze. E voye yo voye w ale wi. Yo di yo mete w an disponibilite san sòl. Ou wè depi yon nèg ap ba w yon sanksyon nan yon enstitisyon, yo di w y ap mete w an disponibilite pou kòmsi ou reflechi de yon dezòd ou fè, y ap di w monchè m ba w 15 jou, m ba w 22 jou, m ba w mwa. Oke, pa disponib. Men si yo jis mete w an disponibilite yo pa janm di w pou kilè, bon sitou si yo di w san sòl menm w ale dwat. Oke? Sou baz sa a, depi yo di w kanpe frè m, ou oblije kanpe. E sa, jisteman, vin mete Rameau dan de sitiyasyon pou li menm li stil ap fè travay li, men gen de moun ki deranje, e sa ki fè Rameau mal wè. Yo trè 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 wè mal Rameau, sitou le pouvwa. Paske Rameau di tèt li, e pa Jovenel ak tout bon volonte l non ki te chwazi Rameau. Mwen te di sa yè, m ap repete l jodi a. Peyi a gen mèt, e lapolis la tou gen mèt. Gen gwo nèg la ki jisteman k ap batay aske pou pouse do Rameau la. Yo pa byen wè Rameau. Mwen te di l deja nan Booster, m pa sonje depi kilè. Bon, Booster a li menm, chak m fè yon emisyon aprè 3, 4, 5 jou e lè la lòt moun ap fè emisyon yo. Mwen te di l deja, se pa san rezon n te wè yo mete AI devan pakèt direktè jeneral yo. Rameau tou. AI. Se paske lè yo bezwen rale zòrèy ou, yo ka rale zòrèy ou. Enben, pwoblèm nan kounye a, Rameau vin tounen yon pongongon pou yo. Yo pa ka revoke Rameau konsa, konsa, konsa. Yo jis vle met Rameau dan de sitiyasyon pou l demisyone. Normil Rameau p ap demisyone. Gen gwo nèg la k ap pouse do Normil Rameau jisteman pou l ta demisyone. Ou konn youn nan pwoblèm yo gen a Rameau? M te di l m ap repete l, sèt kesyon de otorizasyon zam. Eleksyon pral rive, nèg yo bezwen antre zam, Rameau pa siyen pou yon peta. Ah, si w vin bay nèg la zam ilegal. Se vre, gen de nèg w ap bay zam ilegal. Se vre nan gwo biznis yo gen zam ilegal. Se vre nan gwo biznis yo, yo bay yon 12 pou fè sekirite. Depi l fè 3 zè edmi, 4 è, tout 12 antre, se gwo zam ki pran lari. Se gwo zam ki deyò nan espas yo pou pwoteje biznis yo. Se vre majorite gran nèg yo gen yon machin kò konsilè nan men yo pou yo pa fouye yo. Anndan machin sa chaje gwo zam. Se gwo koze wi. Se vre. Gen yo la. Men nèg ap fè kòmand wi. Nèg yo still ap fè kòmand gwo zam wi. Enben fòk pou zam yo antre fòk Rameau siyen. Rameau pa siyen non. Rameau pa vle siyen e sa tou fè Rameau tounen yon bèt nwa. Si se pou lapolis, si se te pou DG polis nasyonal Dayiti a Normil Rameau, operasyon Vilaj de Dye a t ap fèt deja. E se pou sa, m ap tou di l jodi a la, si nèg yo p ap fè operasyon an, kite malere yo tounen lakay yo. Kite malere yo tounen lakay yo. N ap fè similak nou, fè similak. N ap fè simagri nou, fè simagri nou. Lè n fin mobilize tout moun, nou fè moun yo kite anba a. Genyen se prete yo prete yon ti kòb pou y al yon kote. Genyen jisteman se kay yon fanmi sou galri nan salon, y al kwense kò yo ak de, twa, kat pitit. Nou dakò ke n pa ka fè operasyon an, n p ap fè l. Kite moun yo, di moun yo mèt tounen lakay yo. E enfòmasyon m gen de bòn sous, kowona anndan vilaj, gen de moun ki malad ki pa ka soti. Sispann fè jwèt timoun manje tè kanmenm. Hein? E nan tou de kan, ni nan sektè ekonomik lan, ni nan pouvwa, gen de nèg ki gentan ap chofe la pou ranplase Normil Rameau. Na ranplase l lè n revoke l, men Rameau p ap demisyone. E gwo koze. Rameau p ap demisyone non. E gen de moun tou k ap bay Rameau presyon, k ap ba l bourad, demisyone. Yo gen dwa pa ka vin sou ou de fòs pou y ap di w demisyone, demisyone, men y ap pase pa yon kote pou di w monchè, jan bagay la ye la, donk si mwen menm, monchè mwen ale kò m jis se pou pwoteje fanmi w, pwoteje sesi, sela. Rameau poko antann sa. M pa konn si l ap pran desizyon pita. Men nan moman n ap pale la a, Rameau pa antann demisyone. E pouvwa nou tande k ap pale w wè pakèt pale anpil sesi sela a, se menm yo menm nan ankò k anpeche operasyon an fèt wi. E pa opozisyon k anpeche operasyon an fèt non. E pa opozisyon an k anpeche l fèt. Dayè opozisyon an pa t ap anpeche l nan anyen. Ou pral di m yon lòt kisa ankò? Òganizasyon dwa moun yo. Wi! Òganizasyon dwa moun yo ka bay bourad. Òganizasyon dwa moun yo ka bay bourad, yo ka ekri blan an, yo ka pran de pozisyon, soti de nòt pou di non. Men m panse se pa òganizasyon dwa moun yo sèlman, tout moun ki lisid, fò ta di tèt ou, operasyon pa ka fèt Vilaj de Dye nenpòt jan. Nèg yo gen anpe tou yo di m yo fouye anndan anlè a, e bagay gwo koze. Si w nan yon machin ou tonbe nan tou sa, ou tou mouri. Ou pa ka antre Vilaj konsa. Men pandan tan sa a, lè Leta di l ap antre yon kote, l ap gen kapasite pou l antre. Men Leta koupyon sa n gen la a, Leta blag sa a, Leta k ap fè jwèt timoun manje tè sa a, Leta sa a chak chèf yo gon bagay nan tèt yo, yo chak gon Ayiti pa yo nan tèt yo, yo chak gon fason yo ta vle pwosede, yo chak gon fason yo ta dwe aji. Alòske w pa ka aji an grenn 5. Se Leta k pou met ansanm pou di, men sa n ap defini. Enben, si minis jistis la gen pa l nan tèt li, premye minis lan gen pa l, minis enteryè a gen pa l, prezidan gen pa l. Yo chak gon Ayiti nan tèt yo. Yo chak gen grenn zanno pa yo ka òfèv. Yo chak gon gwoup yo vle pwoteje, ou p ap ka kraze banditis la nan peyi a. Kounye a, nèg yo pa ka kòmande zam ankò. Nèg yo gen pwoblèm a Rameau. E y ap fè tout bagay nèt, y ap jwe le tout pour le tout aske Rameau tonbe. Eleksyon pral rive. Nou konn kisa sa ye ki genyen ant lyen. Nou konn kisa sa genyen ant relasyon. Ki relasyon k genyen jisteman antre zam isit avèk eleksyon? Nou konnen n deja. Nou konnen n deja. Wi, nou konnen n deja wi. Nou konn ki relasyon k genyen jisteman ant zam k ap antre isit avèk eleksyon k gen pou fèt yo. Zanmi oditè, m pa konn si emisyon sa m ap fè a e dènyè emisyon. Men, se gwo moun nan leta wi k ap bay bandi zam nan peyi a. Gwo moun nan leta. E ou konn sa k anraje nan kesyon an? Gen de zam ki gen nan yon blòk. Yo pa anpil non. Sa vle di pa ka gen 3, 4 ladann non. Tèlman yo gwo zam. Se yon grenn zam nan blòk sa. Tèl bandi sa gen blòk, gon grenn nan zam sa. Gon grenn nan zam sa. Gon grenn nan zam sa. Kòmsi gwo zam, gwo kalib. Anben mwen k ba yo l? Anben mwen k ba yo l. Si nou kwè anben mwen k ba yo l. Men nan kounye a lè eleksyon pral rive, lyezon oubyen lyen ki gen ant zam avèk eleksyon, ou di tèt ou, piske zam yo pa ka antre san pa ka gen otorizasyon e Normil Rameau pa vle siyen sa, ou pa ta di m konnen yo ta manje Rameau menm monchè. Radio Mega. E ou jwenn de moun jisteman k ap mande, ou jwenn de sektè ki pwòch pouvwa k ap mande aske Rameau demisyone. Si gen pou demisyone fòk Jovenel ta demisyone an premye. Piske Rameau, moun k ap mande pou l demisyone se petèt de moun ki gen klan yo, ki patizan. Men Jovenel Moïse menm se prèske tout peyi a nèt ki te leve mande l demisyone la. Bon sou ki baz li pat demisyone? Kounye a Rameau k ap fè travay li, ki pa vle siyen otorizasyon pou nèg antre ak zam vin touye pitit pèp la. Ou menm ki di w deside fè operasyon li menm kòm bwa ame li di pa gen pwoblèm l ap fè operasyon. Nou menm ankò n ap kontredi tèt nou. Nou pa ka fè operasyon nou. Kounye a nou estime ke se Rameau ki dwe demisyone. Non, li pa ka konsa. Si gen k pou demisyone, Jovenel Moïse an premye kòm prezidan dwe demisyone, piske se prèske tout peyi a ki te leve mande l demisyone. Li pa demisyone. Bon, sou ki baz ou pral di Rameau demisyone la? Nou kraze lapolis la nan men l, sou ki baz nou pral di l demisyone la? M pa konprann sa. M pa konprann sa non. Ok. Rameau, li vin parèt nan yon ti soulye l la. E nèg yo ap fè tout bagay pou l demisyone. Gen de chanjman Rameau vle fè la ki pa ka fèt. Mwen m salye Dinika. Se toujou yon plezi chak maten pou n la pou n kòmante nan aktyalite a. Bonjour Manès Samedi, bonjour Samuel, bonjour tout moun. Se yon plezi pou ke nou rejwenn ou jodi a, pou ke nou kòmante aktyalite a nan peyi a. Antouka, kowonaviris, 734 ka. Chak fwa m vin la, m deplase, m di tèt mwen, sa ki pi mal yo. Penitansye Nasyonal, dènyèman nou te abòde sijè sa a pou n mande Leta pou ke Leta pran de dispozisyon pou evite ke prizonye yo enfekte, men malerezman, sa rive 11 prizonye deja enfekte, y ap kontinye fè tès pou wè èske pa gen lòt ankò ki enfekte. Donk nou konnen ki sitiyasyon prizonye yo nan Penitansye Nasyonal. Antouka, ann kontinye lapriyè e ann pran prekosyon paske vrèman nou bezwen prekosyon nan moman sa a. Nou bezwen prekosyon anpil, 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 anpil. M panse, jisteman, n ava gade sa yo. Kouman nou imajine, zanmi oditè? Normil Rameau kòm direktè jeneral PNH. Nèg yo nan yon pakèt batay. Normil nan yon pakèt, pakèt, pakèt batay. Gon batay SPNH Fantom 509. Se yon batay. Normil gon batay l ap fè tou antre li menm e CSPN nan oubyen pouvwa a. Kiyès ki gen dwa pou fè operasyon? Pa operasyon non, pou fè chanjman nan pnh la. Kiyès ki gen dwa sa a? Kiyès ki jisteman gen dwa pou deside sou efikasite lapolis la? Sa a m p ap di se direktè jeneral la, piske lapolis la se yon enstitisyon. Ok? Ann ale Samuel Dorimèn. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè nevè. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen genyen sou latè beni. Se gwo bout tonton radyo a, se boustè k ap fèt la, boustè emisyon pèp la, emisyon de predileksyon nasyon an. Ok, ladan l nou kòmante aktyalite a. Ok, kiyès ki genyen jisteman pou chanje moun? Si w estime w gen yon polisye k pa bay rezilta nan yon depatman oubyen nan yon komisarya, yon sou komisarya, direksyon jeneral la, li ka deside chanje l. E ou wè, avanyè nan pakèt transfè ki fèt la a, m rele pòtpawòl la, m di pòtpawòl, poukisa tout transfè sa yo? Piske, jisteman, s on estrateji pou afebli SPNH la, s on estrateji pou afebli Fantom 509. Louis-Jeune woule kò li, woule kò li, woule kò li, li di Romanes monchè, nenpòt transfè ka fèt a nenpòt lè, depi n bezwen rezilta. M dakò avè l wi. Mwen m dakò avè l. Li gen dwa pa t vle ban m enfòmasyon, men m dakò avè l, malgre m konnen, m konn poukisa. Men tou, dezòd sa k ap fèt nan tèt lapolis la, s on pwoblèm. Gon komisè k rele komisè Bwaye. Oke. Yo fin enstale l. Tande gwo koze sa m ap di la, medam, mesye. Yo enstale l nan komisarya Dèlma avanyè. Nan plas Gospel Monelus. Tout lòt moun deplase, gen yon ekip ki tounen, yon ekip pouvwa, zanmi oditè. Ki tounen, yo di komisè Bwaye plas ou. Se pa komisarya Dèlma w t ap vini, se Site Solèy. Yo retire l Dèlma, yo voye l Site Solèy, yo tounen avèk Gospel Monelus la, jisteman, nan tèt komisarya Dèlma. Ou konn poukisa yo fè l? Yo fè l jisteman pou bese Ramo e pou mete l nan sitiyasyon pou l di tèt li l pa chèf ankò, l ap demisyone. Piske se demisyone a k ap bon pou yo. Ou konprann anglè a?